Kòm anonse toutalè a, nou pral gen Jovial avèk DJ Sosa sou panèl lan. Nou pral kòmante laktyalite. Letchemay, koze Etchemay, koze nan Etchemay. Tou lè mèkredi apati de 7 è jiska 9 è. Yes, I am. Yes, I am. Trè byen, donk, Gracia, fon ti poze, fon ti poze, fon ti poze. Ann antre nan aktyalite yo. E piske ou konnen koze Etchemay, e genyen on fòma pou sekwe, pou ba w bon mizik, bon jan animasyon, epi lòt la se deba. E jan n te di w la, e nou genyen Jovial ki rejwenn nou nan ekip lan. Nou gen Sousa ki ta sipoze la men ki pa prezan e aswè a, nou eseye fè kontak. Ebyen la rejwenn nou nan wout. E nou gen anpil bagay pou n pale sou sa, piske Sousa te yon abitye de emisyon an. Men Jovial se, m ta ka di se premye aparisyon Jovial nan emisyon an. Jovial, n ap di w bonswa, kòman w ye? Ebyen, avan tout, Toto, n ap di bonswa a tout oditè k ap koute nou, kèlkeswa kote nan peyi an. Se yon gran plezi e ke sa fè m plezi. Se zanmi m, ou konprann sa m di w la non, ki envite m nan emisyon an epi ki fè m fè pati de lekip. Sa fè m yon gran plezi. M di tout moun bonswa. Bon, e se yon plezi pou nou genyen w, e pou nou kapab fè deba sou biznis mizik la anvan. Anvan nou antre nan vif sijè yo, Jovial, m pa konnen si nou te kapab fè yon ti pase tou piti de vil Kap Ayisyen. M sonje lendi an, m t ansanm avèk Emi, Eminix de Zenglen, kote m t ap di Eminix, Jovial se ansyen manadjè w. E Toto, mwen kopye w trè mal, m pa vle pou w di yon bagay ke m pa tande. Ou kopye m mal wi. Kòman w fè kopye m mal? Pou jan m byen pran w la a? Èske w tande m byen la? M bon la, m bon la kounye a, yeah. Ok. M di w lendi an, m t ansanm avèk Eminix de Zenglen, kote m t ap fè ti fawouche li, di Jovial se ansyen manadjè w, enben, ki pral nan emisyon avè m chak mèkredi, se si ke ou pral genyen yon potorik gason ki pral la ansanm avè w. Men, pandan nou nan Eminix lan, Eminix k ap mennen Zenglen, Zenglen ki fon desann, m p ap di, ki fon desann. E nèg yo fè tantativ pou yo pran, kòman misye rele ankò menm, Baby Joe, Baby Joe de la formation Mass, e ki soti nan Mass Konpa. E, but, bri a te kouri, li di ke li pral nan Zenglen, men daprè dènye enfòmasyon nou genyen, se pa Zenglen, misye prale sou yon pwojè Brutus. E petèt misye ka vin nan Zenglen, men se pa konfime ke se Zenglen ki pran misye. Ou la avè m? N ap redi l ankò? Bon, mwen, Ou mèt pale. Mwen menm se youn nan bagay ke mwen tande, e m pa vle pwononse m twòp sou li paske sa pral, sa se desizyon Brutus avèk Zenglen. Men pou mwen menm pèsonèlman, pou sa ke m swiv, ou konprann sa m di w la non, e Zenglen gen yon trè bèl albòm, e Zenglen pa gen pwoblèm chantè. E m pa konnen pou ki rezon tou, pou ki rezon tou Brutus ta fè, ta pran yon tèl desizyon, paske Emimix, e m sonje dènye fwa m kwè menm Richie yo te poze kesyon, which is ke m te toujou fè menm konsta a. Emimix se yonn nan gran chantè ke Etchenmay lan poko vle dekouvri. Poko vle dekouvri paske, e daprè mwen menm, gon van k ap pase kounye a la de chantè, de djaz ki vin kouvri tout sa ke Emimix reprezante. Paske Emimix se youn nan nèg tankou lè w ap tande, menm lè Emimix ap pale, l ap chante, sa vle di vrèman orijinal la. Sa w tande nan studio a, se li w tande nan bal, ou konprann sa m di w la non? Sa vle di Emimix se youn nan bon chantè. M pa vle di gran paske l ap pran yon ti tan pou l fè sa toujou paske se yon jèn chantè. Men pou mwen menm, Zenglen pa gen yon pwoblèm chantè, Zenglen pa gen pwoblèm mizik, Zenglen gen pwoblèm pwomotè, ou di mwens Zenglen bezwen yon. Yon nèg ki ka jere l. Bon, sa vle di, si w vle di jesyon, paske petèt ke ou ka entèprete l, sa vle di se pou jere djaz lan. Zenglen bezwen yon bon manadjè, yon manadjè ki gen non, ki rekoni e ke moun ka fè konfyans, ki ka bouk Zenglen jan l sipoze. Paske, tankou jan w konnen, Toto, sa vle di, Zenglen pa yon djaz kote ke kòmsi k ap jwe, yon moun parèt pou di konsa, oh, Zenglen p ap jwe byen, oubyen p ap sonnen byen, oubyen chantè p ap jwe byen. Zenglen gen non, li gen bon chantè, li gen mizik. So, Zenglen bezwen ankadreman yon bon pwomotè, Zenglen bezwen yon lòt ekip. Ok. Pou m ta va di byen. Jovial, kòm ou menm se, m ta ka di, jèn ti flannè k leve menm jan avè m nan vil Okap, e ki nòmalman, e ki lè ou di Okap, ou ka di Jovial, ou ka di Toto Borgella, ou ka di de nèg ki te gon pase e ki te konnen kòm jènjan nan vil la. Eminix se yonn nan yo. Daprè mwen, mwen panse ke gen de chantè m panse moun Okap pa bay ase e valè, kòmsi yo pa kanpe dèyè do yo. M pale de Kenny Demang avèk Eminix. M panse de moun sa yo, m panse gen anpil ti tò ki fèt moun ki soti nan zòn nò yo, menm jan yo renmen Arly, yo renmen Richie, yo te dwe bay nèg sa yo on kantite de respè tou, ba yo on apresyasyon an. Sa w panse de sa? Bon, e m pa vle rive la. Sa k fè m pa vle rive la, paske se, pou mwen menm, se toutafè diferan. Ilèvrè se mizik, e Arly chante, Richie chante, men yo plis ke sa. Si w byen gade. Non, men, èske se jenerasyon Eminix lan ki, bon, kite m senplifye l, m retire Kenny, piske Kenny pa grandi Okap, men Eminix grandi Okap. Eminix pase nan djaz Okap. Se menm jan avèk, kòman yo rele chantè ki nan Cruz la? Misye t ansanm avè Eminix tou. E chantè ki nan Cruz la. E son trè bon chantè. Non misye ka vin nan tèt mwen pandan m ap pale la. Misye t ansanm avè Eminix. Se pa Ti John? Non, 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 e pa Ti John. Ti John pa chante ankò. Ok. E m ap pale w de dènye pop la. Misye te nan pop, misye te vin nan alèz. Misye nan Cruz kounya. Ok. Ou mèt pale. Non, non echape m. E kounya la, m panse mesye sa yo te bezwen plis backup, plis sipò, sitou nan men moun Okap, paske se la yo te konn jwe, se la yo kòmanse, se la yo degoche, se la yo debite. E jounen jodi a, si yo monte nan gran kote y ap fè gran bagay, yo bezwen plis sipò, yo te dwe jwenn li. Èske w avè m? Ban m di w sa k pase, Toto. Ou gon bagay, w ap pral konprann byen vit. Ou konnen, nan emisyon an la, si gen 200 moun k ap koute, se kounye a la gen 150 nan yo k pral konnen Emy se moun Okap. Ou dimwens Emy te gon pase. Kiyès ki janm pale de Emy? Kiyès ki fè l? Èske Emy vann tèt li? Wi. Sa son pwoblèm. Nou pale de sa avè misye. Nou pale de sa avè misye. Mwen menm pèsonèlman, Emy konnen kòmsi se atis mwen li ye, nou, depi l kòmanse, mwen la, ou konprann, anba je m, tout bagay, sa vle di m konn ap anmède l, konn ap fawouche l, tou sa, kòmsi sitou konnen epòk bagay pop alèz te cho, cho, cho. Ou konprann? Emy pa vann Emy. Men mwen menm, sèl sa m vin konnen, m vin konprann nan HMI la kounya, ilèvrè se pa fòt pa l. Paske, ou konn, ou wè kòman bagay la devni, bon, m pa vle di, m pa vle di kòmsi, m pa vle gentan pran yon pozisyon dimwens kontre kenn moun kòmsi nan HMI la oubyen nan medya a. Men Emy gon devwa avèk yon sèvis, fò Emy vann tèt li plis. M pa konn kòman l pral fè l. Petèt ke si nou pale, m ka plizoumwen kòmsi ba l ide pa m, men m pa gen pou m vin la a pou m di l men se sa pou l fè, sa pou l pa fè. Men la sèl choz, kòmsi pou l ka vann tèt li, men la sèl choz, Emy gen travay pa l pou l fè tou. Ou konprann sa m di w la, non? Gen de zangajman, gen de zangajman fò l pran, e ke w vle l, ke w pa vle l, gen de fwa se ou pou ki vann tèt ou. Pa konn ki fason l pral, kisa l pral itilize, paske ou ka gon estrateji, ou di nèg lan li epi l al eseye l, bon, se pire, men ke w vle l, ke w pa vle l, sèjousi nan HMI la, ou pa t gentan Arly, ou pa t gentan Richie, ou pa t gentan yon seri de nèg kòmsi ki fè yon pase. Bon, m pa ka di, gen kèk lòt djaz, se rarman kounye a ou ka wè yon djaz, bon, annik parèt, ou dimwens yon jèn chantè, epi l fè, li eksploze. Paske ban m di w yon pawòl, imajine w Pedro te nan djakout. Pa gon moun ki te konn Pedro. Djakout mizik. Non, non, djakout mizik, non. Sa vle di djakout paske yo t al fè, lè lòt mesye yo kite mesye Shabba yo, yo menm y al fè yon lòt djakout. Yo fè djakout number one. Kanmenm. Se kounye a moun, se kounye a w ap jwenn, si te gen 10 moun, gen 8 moun ki konnen ke Pedro te nan djakout. Èske w konprann sa m di w la non? Pa sèl, wi, pale non. Sètadi, daprè mwen menm, e jan HMI la vin ye an kounye a, gon lòt efò ki mande anplis. Apa de chante, chantè a konn chante, se si ke anpil moun ap dekouvri l, men si w bezwen atansyon ke HMI la genyen kounye a, fò w vann tèt ou. Fò w vann tèt ou. Men menm, bon, gad mesye yo ki fin, ki pi gran, ki la lontan nan biznis lan, ki gen non ladann, yo still ap vann tèt yo. Si w ka gade de, ou konprann sa m di w la non? Lè n ap pale de Arly e avèk Richie, yo still ap vann tèt yo. Bon, yo pa gen pou kanpe non, paske se travay yo gen jiskaske yo mouri, e se sa yo konn fè, se sa y ap fè pou peye tout bil yo. Ou konprann? Sa vle di ke fò yo kontinye travay nan sa, nan tout sakrifis sa mande. Ben wi. Antouka, e misye afè pa nou, e m panse ke mesaj la ka rive jwenn li, e ke èske li pa gon pwoblèm tou o nivo Zenglen, èske li pa gen kèk baryè, piske ou konnen se yon eritaj e li vin jwenn, paske Zenglen se yon eritaj. Èske m ta ka di pa genyen kèk anbich kèlke pa ki anpeche li menm li eksploze? E èske n ka gade paramèt sa tou? Wi, men, tankou jan w di an, lè w gade yon Zenglen ki se yon moniman nan afè kan, lè w ap pale de la musique haïtienne, sètadi lè de gran chantè ayisyen pase nan yon djaz kankou Zenglen, ou gen anpil responsabilite. Ou konprann sa m di w la, non? Anpil responsabilite, epi bon, sa vle di, ou pa rele Gracia, ou pa rele Gary, ou pa rele, m ka di kounye a Reginald, e bon, m pa menm vle di Frero menm, ou konprann sa m di w la, non, paske m santi ke nan nivo Emile ye la, li konparab fasil avèk Frero. Sètadi, pou fè ke ou retire gou sa nan bouch moun yo, nan bouch moun k ap tande Zenglen yo, kòmsi, se pa paske Emy te oblije vin youn nan yo, men Emy still gen kapasite an. Li gon kesyon de estrateji, li gon kesyon de on stage, li gen yon kesyon, paske imajine w, ban m di w yon pawòl, depi kilè ou wè Emy fè yon ti pale ansanm avèk piblik lan, ke nan TikTok, ke nan Instagram, ke nenpòt kote, kote ke tout moun ap resevwa w. Ou pa ka gen yon bèl albòm konsa, ou pa vle fè djòlè pou li. Kèlkefwa ou oblije pran mikwo pou w pale paske ou pa gen yon moun k ap pale pou ou, ou pa gen yon medya k ap pale pou ou. E nou pa gen, ni yo pa gen obligasyon pou yo pale pou ou tou. Sètadi, se lè ke kounye a ou angaje moun yo vin nan non w, kounye a la w ap jwenn de medya ki pral oblije mete w sou tab lan. Men sèl sa tout moun ap di, oh Emy, bon chantè, bon bagay, epi se tou. Non, ou bezwen plis ke sa. Si pou rete nan makèt la, e sèjousi. Trè byen. Pandan ou nan Zenglen an, ann fè yon travèse nan Djakout. Djakout ki ap prepare albòm ni, bon bagay. Djakout ki gon ti konfli tou piti anndan li antre Roro e rès djaz la. Lè m pale avèk moun ki konsène, Roro ap plenyen di nèg Djakout yo pa rele l, nèg Djakout yo di pouki Roro pa rele yo tou. Yo di ke yo pa ka mete Roro deyò, pa gen bagay konsa pyès, paske Roro se mèt djaz. E Roro li menm, li fè konnen ke se nèg yo k lèd m avè l, nèg yo fè konnen yo pa gen anyen avè l, e nèg yo di si se mèt djaz ou ye, poukisa w pa rele pou mande eksplikasyon, ou rele pou pale? Sa vle di ke m pa wè kote pou m manyen kòd la mwen menm. Bon, sèl sa mwen konnen, bon, ipokrizi an, e nan etchenmay lan, li pa gen limit, epi li pa gen kesyon e ki jan de djaz, ou di mwens konbyen tan, ou di mwens, se vrèman grav lè w wè jan de choz sa yo ap pase. E sitou, lè w wè de konsène, ou di mwens pou m ka di kòmsi de responsab, kòmsi k ap monte, k ap fè jan de deklarasyon sa yo tou. M panse ke kèlkefwa san m p ap dekoupe pawòl ou, nèg djakout yo, on pati nan djakout, nèg yo di ke deklarasyon misye yo vrèman deranje. E san yo pa konn pou ki rezon misye deside pran rezo sosyo pou on seri de deklarasyon. Ann avanse. Bon, m panse ke nèg yo ki vin monte reponn di ke li deranjan, on nèg tankou Roro, lè w di djakout, kèlkeswa jan djakout te gen on gran chantè oubyen l te gen on gran sipèsta oubyen l te gen Pouchon, li te gen Shabba alepòk, Roro dabò. Paske Roro se yon sipèsta an swa, sètadi yon gran mizisyen, epi depi w di djakout li toujou nan mikwo, ou tande vwa l plis, li fè plis bri, li fè plis animasyon, bon pou m pa di depase Shabba paske l ta fè plis bagay toujou. E gen jan de bagay sa yo, Roro pa t sipoze vin fè deklarasyon, sa se si. Men jan de bagay sa yo, staff djakout mizik lan li menm ou pa reponn nan moman sa yo si w bezwen yon antant, si w bezwen ke bagay la. Bon m konprann ke albòm an pral sòti tou, nèg ap met ti aktivite yo plis atansyon, Non, m pral bay, m pral bay yon primè la, m pral bay yon primè, m pral bay yon primè la, m konnen sa pral fè yon bri, anpil bri, men m ap tann yo. Enben yo ta fè konnen Roro enfliyanse anpil pa ansyen manadjè fanm ki te nan djakout la ke yo rele Tania e ke li menm se li menm k ap mennen Roro e piske li menm li kite djakout dayè se li ki kite djakout. Wi, wi, m konnen. Enben, yo ta fè konnen ke enfliyans ki fè Roro ap genyen tout tip de konpòtman sa a, se ta va li menm k ap dirije l. Gwo koze, gwo koze wi. Wè mwen menm, m vin nan mikwo kounya la, sètadi gen anpil prekosyon ke m vle pran. Gen rezèv ke m ap fè pazavan ke m vrèman konnen a 100 pou 100 kòman m ap elabore sou kèlkeswa dosye ki gen rapò avèk djaz. Paske m pa vle vin yon destriktè, ou konprann sa m di w la non? Sètadi, gen anpil bri. Mwen menm, pou te dire vrè, m poko gen sous ke m genyen yo, yo poko vrèman a 100 pou 100 pou m ka vini pou m pale de sijè sa. Men sèl sa mwen ka di, si mesye se pa bòz nou bezwen fè, ou di mwens nou vrèman kòmsi, paske Djakout pa gen kenn kote l prale, se tankou m ta ka di w, Toto, se yon fi ou genyen, ou fè tout vi w avè l, epi a 65 an, 70 an, ou deside divòse ansanm avè l, pou ki rezon ou di l pou konpòteman, oubyen ou pral akize l de tou, de malpwòp, de pa konn fè sesi, pa konn fè sela. Li twò ta. Ou konprann sa m di w la non, reta a fò w deal avè l, fè rèston avè l. Ou pa gen bòz li ka al fè yon lòt kote nan HMI la ankò ke pou yon djaz pou l fè gig avè l. So, lè w gen yon djaz tankou Djakout ou fin fè tout tan sa yo avè l, Se tounen lakay ou, chache chache jwenn antant. Al fè gig avèk yon lòt djaz, se si, garanti 100 pou 100, ti kòb yo pral ba ou an, paske ou ki mèt djaz k ap peye tèt ou, se yon ti monnen kounye a yo pral lonje ba ou. E nou pa ka al fè nouvo djaz. Pa gen moun ki pral, non, moun ap aksepte w nan djakout, men pa gen moun k pral di konsa ou pral fè yon nouvo djaz, yo pral mache dèyè do w, se ou, non, sa a mesye, e menm jan m ta ka di pou Pouchon tou, kòmsi gen yon pase ou fin gen avèk yon djaz, gen yon laj ou rive, jere ti rèstan an n ap fè. Fòk mwen di w, fòk mwen di w, fòk mwen di w papa, albòm nan bon wi. Gen zam wi, gen zam wi, gen bagay k ap vini wi, bon zam. Bon, m gen yon zanmi ki fè m pa pou, kòm ke m ka fè kredi, ki fè m tande yon ti bagay nan telefòn. Ou konprann sa m di w lan non, men si pou te dire vrè m poko, m pa tande anyen nan albòm nèg yo, men se misye garanti m ke nèg yo ap vin avèk yon bagay solid. Bon zam, bon zam, bon zam. Ke tout moun ta sipoze kontan. Trè byen, Jovial, nou pral eseye, m pral eseye wè si n ta jwenn sou sa, anvan n antre nan Orlando, nan festival lan. E ret sou lin nan fò yon segonn, n ap gade pou n wè kòman n te ka jwenn sou sa, oke? Alright. Sè m yo, pitit manman Mari ki nan Florida Nò, mete chapo ba devan nou e pwofite di nou mèsi Mèsi pou espri de solidarite nou. Mèsi paske nou te met tèt ansanm avèk Rejyon Pitit Manman Mari Florida Sid pou nou te kapab demare bèl konstriksyon lekòl sa ki nan pawas Sent Monik ki nan komin Kafou. Ane sa, menm jan avèk Florida Sid, tout gwoup Pitit Manman Mari ki nan Florida Nò deside met tèt ansanm pou yo òganize 2 bèl sware de priyè ak yon sware de fundraising. Tout sa, se pou yo kapab kontribiye pou yo fini ak konstriksyon lekòl la. Men kòman pwogram nan ap ye. Nan pawas Holy Redeemer Catholic Church ki nan 1603 North Tucker Avenue, Kissimmee, Florida, n ap genyen 2 sware k ap fèt nan jou k ap 22 ak 23 fevriye de 6 è 30 PM a 9 è 30 PM. Nan dimanch k ap 25 fevriye a, ap gen yon bèl mès d'action de grâce nan menm legliz sa. Pè Franzy ap la an pèsòn pou bèl aktivite espirityèl sa yo. Men, jou k ap samdi 24 fevriye a, ap gen yon bèl sware de fundraising k ap fèt nan Legacy Event Hall, 9404 South Obici Suite S. Sware sa ap anime pa Carine Margron ki ap akonpaye de Robert Charlot. N ap genyen egalman kòm atis envite Andy Vadok e se DJ Toto Borge la k ap asire animasyon mizikal la. Pou plis enfòmasyon, antre an kontak avèk Madam Nancy Thomas Durosier nan 407 692 77 27 oubyen Madam Jeanne Descostes nan 7. Jou k ap 9 mas 2024 lan, Labèl Pwodiksyon ap envite nou nan Haitian Carnival! Haitian Carnival ap fèt nan John Prince Park la. Anpil gwo gwoup pral defile. T-Vice, Nounoé, Minabi, Andy Vadok, Rara Lakay, Eddy François, Joukando Gaux, Lovers Band. Anpil DJ pral defile, youn dèyè lòt. Prezantasyon Ti Koulè, Jesse 12. Gwo festival sa, Haitian Carnival, ap fèt gratis. Pòt yo ap ouvè a 11 è, cha ap derape a 1 è. Si w ta renmen monte sou cha a, vin bonè. Anndan an, ap gon tiraj pou sèlman 25 dola. Achte yon tikè pou 25 dola, paske w ap gen chans genyen yon Toyota Camry tou nèf. Moun k ap pi byen degize a ap genyen 1000 dola. Sponsò ofisyèl, Toyota. Haitian Carnival patwone pa FMH Production, Spotlight Entertainment, Radio Elite International, Radio 1340, Woum Kaki, Woum tout Ayisyen yo. Guy Wewe Radio, Konpa Events, Champ Production, Tap Groove, Diana Dolne Production, Fat Junior Production, CJ Family Chiropractic Center, JP Family. Toto Borgula is number one. Wow. Can I touch it? Toto Borgula is number one. Trè byen, donk, nou gen Sousa ki rejwenn nou. Sousa, n ap eseye pou repran Jovial ki t ansanm avèk. Toto, m ap salye w, m ap salye tout fanatik show a, nou konnen. E jodi a m antre ta vre wi, but ou konnen, n ap jere. E kòman bagay yo ye, kòman semèn nan te ye, kòman wikenn ou te pase? Ah, mwen wikenn mwen byen pase. Bon, ou konn, nou konn bagay yo. Bon, ou konnen wikenn sa, e m ta ka di semèn sa, se te lanm, se te antèman manman zanmi nou KBZ. Wi, se te antèman DJ K, manman DJ KBZ. Ya, se te antèman DJ KBZ, manman l, manman l te trè pwòch mwen menm. E nou te genyen de trè bon, nou te gen yon bon relasyon avèk manman KBZ. E se byen malere, li menm l ale devan, nou menm nou dèyè. Wi, wi zanmi m, nou dèyè. Nou dèyè. E genyen DJ tou, e ki sipoze tere tou. E m pa konn si tere deja, e sou sa. Non, DJ, antèman DJ a poko fèt, e se antèman DJ a fèt le 10. E le 10, y ap fè yon candlelight vigil pou DJ. E m kwè se lan wikenn sa la, k ap 3 fevriye, lan, m kwè devan Bistro Paradise la. Se la l ap fè antèman an ap chante le 10. Ah, le 3 fevriye, y ap fè vèy la? Non, vèy la ap fèt le 9. Le 9. E ap gon ti limen balèn k ap fèt pou misye devan bistro a. Se lan wikenn nan, but vèy la se le 9 l ap fèt, antèman ap fèt le 10, dimanch k ap 10. Ok. E se byen malere, m pap la paske m ap Jamayik e m pap ka prezan. Men si m te la, m ta pral nan antèman nòmalman. Paske misye te patnè m, sonje dènye aktivite m fè, m wè misye, m viv li, se te bal Klass e Bedjine Kadilak la. Misye te trè aktif. Se dènye bal m kwè m wè misye. E dènye bal misye se avèk Poncho, m kwè. Wi, avèk Poncho, avèk Poncho. Avèk Poncho, avèk Poncho, ok. E sou sa, aktyalite a, ki sa l bay? E yo di m, ou kwè m ka di sa sou sa? Non, mèt lage, mèt lage, lage Toto. Yo di m Gogo poko janm rive bò isi a, non? Gogo? Gen pwoblèm, Toto. Gogo gen lè poko ka rive. Gen lè fò n ta met Tito oubyen Tòbo sou liy nan pou n konn sa k fè Gogo poko rive. Vye Gogo e zanmi pa m wi, vye frè pa m. Gogo animatè. Nèg Pòdpè. Men yo di m se Tito k lage bagay yo deyò, èske se vre? Wi, se Tito. Tito a ou konnen, Tito se nèg, Tito se kiben li ye, ou konn kiben yo. Pa jwe. Nèg sa yo ti jan trè mafya. E bagay yo te lan men Tito yo te, bon Tito fon jan la, li rale gwo mak epi l lage Gogo lan men Tòbo. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, koute Toto Bòjela, wa konpa a, men konpa papa! Kòm sa vle di ke men se Wòwòl wi yo di yo te voye achte tikè a. Oubyen non, ki te voye, yo te voye fè transfè a. Men, sou sa, mwen menm, kesyon m ap poze, kòman dosye a fè tonbe nan bouch Dadou, di yo sa? Dadou, Dadou gen antèn li tout kote, papa. Dadou, Dadou gen antèn li tout kote. Monchè, m remake Dadou genlè menm lan White House, Washington DC, Dadou gen antèn li, k ap bay Dadou enfòmasyon. E bagay la rive nan bouch Dadou, e Gogo, bagay sa pa fè Gogo byen menm, paske ou konn Dad, ou konn Gogo pa lan afè Dadou, li di l pa lan, li pa di la Dadou. Lè bagay sa rive nan bouch Dadou, Gogo, Gogo oblije pran 17 dra, 32 lèn li kouvri istwa sa. Gade, bon, èske tikè a t achte vre? Monchè, tikè a, wi, tikè a te gentan achte. Bon, ou konnen fò m pran enfòmasyon yo byen, Toto. Wi, wi. Tikè a te gentan achte, tikè a te gentan achte. Men, Enfòmasyon k ta rive jwenn mwen, m tande jwè a, m tande jwè a rekrès kòb la, bon, m pa fin si non. Paske tikè entènasyonal sa yo, li pa fasil. Bon, gen jan w ka achte, ou ka jwenn kòb la, si w mèt asirans. Ou vle fè konnen, Tòbo, non, y ap ba w kredi. Ou kwè yo bay kòb ankò? M pa kwè yo bay kòb non, e kredi yo bay, yo pa bay kòb. Sa vle di Tòbo request kòb la? Menm lè w met asirans sou kòb la, yo pap ba w kòb la ankò, se kredi y ap ba w. Non, sa vle di, ou vle fè konnen Tòbo, Tòbo gentan achte tikè a, li request pou yo bay kòb la back? Wi, se sa, enfòmasyon sa vin jwenn mwen. Men gon moun ki di m sou sa pa gen bagay konsa. Pa kite moun pran w nan Tonton Nwèl non, pa gen bagay konsa. Non, yo ka bay, non, yo ka bay Tòbo kredi a nenpòt lè l ap al yon kote, li ka use li. Ou konprann? Wi, egzakteman. E si se, bon, si se sou non Gogo l te achte tikè a tou, kredi a ka al sou non Gogo. M pa konnen kòman sa fèt, paske m pa twò fò. Wi, paske e lan entènasyonal la, gon fò trè pridan lè w ap achte tikè a, gon kote lan lè w ap achte tikè a, fò m sonje pou w mete non w. Si w fè erè, ou bliye mete non w pandan w ap achte tikè. Tann mwen m gen Jovial, ban m pran Jovial e Jovial e ayayay. Sa k ap pase la konsa? Shit. Ah, mezanmi. Ah. Tomat vèt! Men kounye w la la Vyèj Mari m di w pa pran radyo a! E Toto Bòjela pral dan lè gri! Talè Jovial, banm repran sou sa ankò. E, e sou sa, m pa konn telefòn mwen an gon panik l ap ban m la. Ya, sou sa, tann mwen, m ap gade pou m wè kòman m ka mèj yo. Ok, m kwè nou toulede la kounye a la. E, sou sa. Wi. Wi, e m gen Jovial ki la, ki te ansanm avè m, ki te tonbe, e ke m rejwenn li, Jovial, Jovial nan liy nan, e ou menm ou nan liy nan. Nou te toujou nan dosye Gogo a. Sa w di, Jovial ou la? La wi. Ok. Jiska prezan la, kisa Gogo ap tann ki fè li poko ka vini? Sou sa? Bon, e mwen m pa konnen èske nan ki nivo dosye Gogo a ye, paske enfòmasyon ki te vin jwenn mwen, misye genlè potko gen travo a, travo a potko apwouve, paske bagay Biden sa, se 2 opsyon li ye, gon opsyon lè pwogram nan, pwogram ki se pwogram Biden nan dirèkteman apwouve w, yon bagay ki rele w CBP One, CBP One nan se yon bagay ki pa lan pwogram nan. Se on dezyèm opsyon li ye ki sou US Custom. Se US Custom, se imigrasyon dirèkteman ou an afè. Kounye a se yo k pou apwouve dezyèm pati lan Biden nan. Sa se de bagay, se tou lè de k mache ansanm, sa vle di, youn ka apwouve, paske m konn anpil moun la ki vin nan Biden, e de moun yo te depòte deja ke Biden yo apwouve. But yo pa gen, yo deny travel yo paske lè yo voye dosye a lan US Custom, yo wè moun sa a te fè fingerprint a US Custom kòm moun ke yo te depòte deja. Yo pa apwouve yo travel a ki vin fè de moun ki apwouve lan Biden ki pa gen, ki pa ka, ki still pa ka vini. Sa vle di ke Gogo se CBP a ki poko ka apwouve? Se CBP a ki poko grant misye pou misye antre, se nan nivo sa misye ye la toujou. Men mwen, se jan nèg Dadou yo lage bagay la, wi. Sa w di sou sa? Men nèg sa yo funny, man. Anyway, nèg yo lage bagay la. E Gogo se... Monchè, pou fè swivi, m gen, aktyèlman la, m gon bòfrè m avèk yon kouzen m ki nan menm sitiyasyon sa tou, kankou jan DJ Sosa di w lan. Sètadi, nèg sa yo, kouzen m nan li menm, li te eseye pase pa Meksik deja. Akonpanye de yon dam li te genyen avèk yon timoun. Malerezman pou li menm, dam nan se te dam misye vre. Men timoun nan te genyen 6 an. Lè yo pran timoun nan, y al avè l akote. Timoun nan di non, misye pa papa l vre. Wow! E ki te byen malere, malgre misye gen yon lòt ti pitit ki gen 2 zan avèk fi an. Yo retounen misye back. Kounye a la, Biden misye ta sipoze tonbe, men yo pa janm voye approval ba misye, kòmsi pou di ke pou l ta ka rantre. M gon lòt kouzen m tou, e yon bòfrè m, yon frè madanm mwen ke yo voye, misye kite isi, yo depòte misye depi 2009. Yeah, misye, depi nan mwa novanm, yo apwouve misye, men yo pa janm voye okenn dokiman kòmsi pou l ka vwayaje. Wi, se sitiyasyon sa ki gen. Paske jeneralman, daprè enfòmasyon ke m gen vin jwenn mwen, lè moun nan lan sitiyasyon sa, se de moun ki te gentan fè fingerprint, oubyen fingerprint li lan custom, moun nan gen dwa poko fè tan ki l fo a, pou l retounen lan an Ayiti, pou l fo. Paske gon tan pou fè deyò anvan pou ka tounen. E moun nan pa fè tan sa, e sa k fè yo pa apwouve yo. Non, men 2009 gentan bay, like, prèske, ban mwen, 2020, 14 an. 14 an? Bon, pou di 15 an, e 2024 kounye a 15 an. Ah, misye genlè gen ti tan, wi, toujou. Lòt kouzen m nan sot gen 5 an egzakteman nan mwa janvye an, paske misye te panse petèt ke nan mwa janvye an, yo te ka ba l aksè pou l vini, men poko gen anyen k tonbe. 5 an gon ti jan bonè, wi. M pa konnen. Ou kwè e pa 10 an? Wi, jeneralman se 10 an. 10 an. Jeneralman se 10 an. E pa 10 an m konn tande? Ok. Men pandan m ap di sa, donk mwen konnen, mwen konn de depòte ki Miami, m konn fanmi mesye sa, e nèg sa yo antre, tou lè de nèg yo antre, paske nèg yo gentan fè tan an, epi yo pa t fè twò twò gwo bagay tou lè yo te isit, yo apwouve, travel yo apwouve, nèg yo Miami la. Enben, ann nou kwaze men nou, ann priye Bondye pou moun sa yo a ka jwenn yon bagay, paske Ayiti pa dous nan moman an non, apa. Ok, sou sa, ann nou rantre nan sa k ap pase Orlando. E ou te pase nan fèt Renald la anvan? E kòman sa te ye? E se te yon vrèman bèl fèt, bèl fèt ke mesye yo te fè, mesye yo te gen yon djaz, e se yon jèn fòmasyon mizikal ki pa gen anpil tan depi l egziste lan lakou Orlando, nèg yo rele Jazz in Haiti an, fò m di w, a 95 pousan, e se yon pakèt ti jèn ki legliz, nèg sa yo fè mizik legliz, yo vin avèk djaz la. Fò m di w, djaz la gen anpil gason ladan l, gen prèske 3 nèg k ap jwe kibòd, gen plizyè gitaris ladan l, gen anpil moun, djaz la gen anpil moun. Men m p ap ba nou manti, pou premye fwa mwen m gen chans wè ti mesye yo ap jwe, m twouve ke mesye yo fè anpil enpwouvman, nèg yo jwe vrèman byen, nèg yo gen yon ti jeu d'ensemble kòm yon ti jèn djaz ki fèk lage, ou santi nèg yo gen yon jeu d'ensemble lan ban dèyè a, nèg yo jwe ansanm, ou santi se yon djaz ki anonse, ki ka, si mesye yo kenbe, paske ou konnen se ekip ti jèn, yo gen dwa lage, ke mesye yo ka vin fè yon djaz k ap jwe vrèman, vrèman byen. Ok. Yè ou te nan bistro avèk Flexib, sa m ta ka di, Flexib, yo fè konnen ke Flexib ap pran galon, kòman sa te ye? E Flexib ap pran galon, Flexib ap pran galon. Yè m te pase men m pa t rete. E Flexib kòmanse ap jwe pi byen. E mesye yo kòmanse ap jwe pi byen. E foul la pa t jan m te panse a tou yè. E paske lè m te pase a, m te ale vrèman bonè. M pa t twò rete. E foul la te menm jan l te madi pase a. E pa t gen plis pase sa. E nou wè Flexib ap jwe pi byen. Jean Bernard Thomas, e Zil Pòdepè, e Franchy sou batri a. E se yon pakèt ti mesye ki gen talan nan Orlando ki fè mouvman. E m pa pral di djaz la, mwen m twouve Flexib se yon mouvman li ye. Mesye yo chak m di nèg yo èske se yon djaz, nèg yo di non li pa yon djaz, li pa yon djaz, se yon vibe li ye. Menm jan avèk djaz ti mesye Harmonik yo nan Miami ki rele Eklè. E lè m mande nèg Eklè yo èske se yon djaz nou gen nan Miami, nèg yo di yo pa gen yon djaz, yo gen yon vibe. Bon, se non sa yo bay, nèg Orlando di menm bagay la tou. E Flexib pa yon djaz, se yon vibe li ye. N ap aksepte sa nèg yo di yo. Konprann? E men so far, nèg yo ap jwe pi byen. Nèg yo vrèman ap jwe byen e lan bistro chak madi. Ok, ann byen rapid, piske nou pa gen anpil tan ankò, e ou gon ti jan an reta sou sa. Festival Orlando a, e sa k ap bwase anndan l, ki dènye enfòmasyon, paske nou pa ka kite l, piske se la n ye, e nou oblije konnen sa k ap pase. E sitou nou. Bon, e pou m di w byen, so far, mesye yo, sa k on ti jan te bay ti reta nan festival Orlando a, se te yon pwoblèm de sponsor, nèg yo t ap goumen la pou wè nan ki nivo te ka jwenn yon maksimòm de sponsor e ki yon ti jan te bay reta la, men nèg oblije, lè a vin ap avanse sou nèg yo, nèg oblije lage, lage, lage san kanpe, nou wè line-up la kòmanse ap pi bèl chak jou, paske nou ap gad nan line-up la, nou wè nou gen Pierre Jean nan line-up la, nou gen King Sweet nan line-up la, nou gen P Douce nan line-up la, nou gen DJ Tony Mix nan line-up la, nou gen Oso City nan line-up la, nou gen Bedjine Cadillac nan line-up la, nou gen Woody Woodboy nan line-up la, nou gen Klass, se konsa line-up la ye so far, line-up la poko fini, e mesye yo ap vin ak plis bagay toujou pou line-up la. E men nèg yo ap travay la serye, mayo festival la nan lari, e pwomosyon yo kòmanse la a fwape la nan lari a seryezman, e se konsa festival la ye la, menm lè anpil moun nou ti ap bay ti plen an di, mesye yo pran twò tan, paske pa ret anpil tan, festival la se pou le 23 mas 2024, si jodi an la nèg yo ap fè sa, nèg yo pa t sipoze ap lage flyer pou chak atis yo, grenn pa grenn nan lè sa pase nou ti an ta, fò yo te prese prese lage flyer ki gen final line-up la. E men nèg yo ap pran ti tan yo de tanzantan, chak 2 jou yo lage yon atis an plis lan line-up Orlando e Spring Break Festival la. Yo fè m konnen atis mwen an la wi, Andy Vadok. Wi, Andy Vadok la, e non l site la, n ap tann, n ap tann toujou avèk ekip la pou yo deside. E la, men m kwè nèg yo gon rezèv, nèg yo gon rezèv y ap fè la tou jiska wikenn nan paske ka gen yon nouvo djaz. Ou konprann? Sètadi yo an poupale e yo vrèman fon nan negosyasyon avè l. Sètadi yo di yo gen presyon apati de wikenn nan la ou ta sipoze boukle, sa vle di tout moun ki sipoze la epi pou gon sèl flyers ki soti menn. M pa konnen ki kote n ap mete vye frè m Noli. Tomat vèt! Noli? Wi. Bon, nou bay Noli plizyè chans deja nan festival la, but m pa konnen si ane sa a nèg yo panse a Noli. Noli pran jwenn plizyè chans. Si kounye a, bon, festival la se pou Orlando, fò n bay chak nèg chans. Si gen lòt nèg, gen lòt talan nan vil la, fò n bay nèg yo chans yo tou, e ki pou pase, paske nou gen yon nèg tankou Jean Bernard Thomas la nan vil la, m panse k t ap fè festival la byen. E yon lòt moun tankou, m pa tande manzè prèske non, e ban m non l non, Toto. Andy Vadok. Manzè toujou la. Non, Andy Vadok. M konnen Andy Vadok w ap di, se pa li, Toto. Kiyès, kiyès, kiyès? Kiyès? M ap pale de E li tou, li te konn toujou nan studio a Carrego Studio, manzè trè bon. E, ah, Queen B. Ah, Queen B. Queen B, yeah, Queen B la, Queen B ki Orlando. M panse sa se yon talan sûr ki lan Orlando, m panse ki Orlando ta sipoze ba manzè chans li. Mwen, son sèl bagay, son sèl bagay m gen ansanm avèk Queen B, se sûr ke l gentan sot a non an. M pa renmen lè moun y ap sòti epi yo pran non yon sipèsta ki deja egziste deja, tankou jan tout moun konnen yo rele Beyoncé Queen B. Ou konprann sa m di w lan, non? Sètadi, premye fwa m te tande Queen B, epi m al gade, epi lè m gade m wè se kòmsi se pa Beyoncé, m di, oh, ok. Paske se yon Ayisyen m tande ki te poste l. But anyway, m te vle di yon bagay tou, tou piti sou bagay Noli an sitou. M gen enpresyon, misye tèlman epwouve, m pa kwè se chans yo oblije ap bay misye ankò. Paske misye pase tès la. Non, l pase tès la. Noli, Noli fè anpil bagay. Menm lè m pale a Noli dirèkteman plizyè fwa, m twouve ke Noli oblije chanje un peu, un peu nan kisa, nan tanperaman l, m pa, pou m pa menm di nan konpòteman l, se yon sipèsta li ye, l ka konpòte l jan l vle, m pa gen pou m di l kòman pou l konpòte. Ou konprann? Men, Noli gen travay pou l fè pèsonèlman avèk li menm. Men si se pou talan misye, kapasite misye, misye pase etap kòmsi ap teste ou di mwens ap etap desè an, m gen enpresyon l pase l. Ou konprann? Bon, m panse w ap byen pale nan sans sa, paske Noli fè anpil bagay, misye gen anpil kolaborasyon, misye gen yon pakèt mizik tou, kolaborasyon yon pakèt gwo atis, misye pa janm mete yo deyò, e bon, m pa konnen si Noli gen plan tou pou l met yon plak deyò, m pa janm tande pale de sa, paske m kwè misye gen yon mizik a Wendy, misye gen mizik avèk Mechans-T, misye gen mizik avèk plizyè lòt gwo rapè ki gen nan milye a, men m pa vrèman tande Noli pale de yon mixtape oubyen yon albòm. E n ap tann, n ap tann, misye gen yon mizik ki te fè avèk ekip Zenglen an, ki te sou dènye albòm Zenglen an, ke mesye yo, m twouve ke mesye yo te sipoze vann Noli nan mizik sa. Videyo a te sipoze soti, m toujou pa janm padone Noli akoz de videyo mizik sa k pa janm soti an, paske fò videyo sa te soti, sa t ap ede Noli, t ap ede Zenglen tou. Konprann, paske Zenglen nan live support la nan moman an. E nou pa ka pa di sa, se yon verite li ye. Nou sot pale de Zenglen la. Nou sot fè yon bon rale de Zenglen la. Mwen avèk Jovial. E, bon, m pa vle tounen sou li ankò paske nou di tout sa. Sa pou nou te di, ou mèt kontinye sou sa. Wi, e m panse tout sa t ap ede Noli, e li te fè yon bèl mizik avèk Kiko Lyrics, ki se yon frè pa m, se yon zanmi m toujou nan telefòn, Kiko. E mizik sa a tou, e mizik sa a, mesye yo te sipoze vann li plis. Se te yon vrèman, vrèman bèl mizik e ke Kiko te fè avèk Noli. Noli gen anpil bagay lan achiv li, Noli gen anpil bagay lan panye li pou l ta pouse tèt li pi lwen, paske m t ap di Noli, lan lè sa l rive a la, Noli bezwen yon team, bezwen yon team, Noli gentan fè tout sa l gen pou l fè yo, Noli bezwen yon team pou l pouse pou pi devan, pou l pi prezan lan rezo yo, paske jodi a la, gon afè TikTok la k pa jwe, si yon nèg ap vann tèt ou antanke mizisyen, ou pa ka neglije TikTok la, paske fò w fè de moun fè de challenge pou a mizik ou sou TikTok, e gen de moun ou pa menm mande yo fè challenge, y ap jis fè challenge lan, e mizik lan rive sou yo. E m te di nou li sipoze gon team k ap travay avè l pou travay nan tout nivo sa yo, o nivo de Instagram, o nivo de TikTok, o nivo de Snapchat, tout lòt rezo e ki ap make pwen yo. E m te di Noli sa, men mwen Noli, bon, m pa konnen. E dèfwa tou, atis la, mizisyen an konn feel like li santi l fon ti, konprann, m pa konn si se fristrasyon oubyen li santi l manke love tou, petèt nan zòn li rete an. Men m di Noli fò l fon ti relax nan afè fowòm, Noli twò prezan nan fowòm yo pou Noli pi busy. Monchè, pour te dire vrai, Noli son nèg m pale avè l tou kèlkefwa. Wè sa, tout sa w mansyone la yo, se vrèman malere w oblije di yo an liy, paske fò Noli tande yo, paske menm lè w di l avè l, kèlkefwa l manke konprann. E dènyèman, m ap di l sa ouvètman, paske m te di l sa, ou pa ka Noli pou kapasite ke w genyen, pou gen opinyon nan kesyon Arly, Richie, ou se yonn nan moun sa yo, pou demen si Dye ve la, ou ka yonn nan moun sa yo, ou ka gen plis follower ke yo. Ou ka yon mega star menm jan avèk yo. Sètadi, gen kote ou pa vini, tankou jan w di an, gen, kòmsi fò l evite sa. Paske sipèsta vle di yon bagay. Ou konprann sa m di w la, non? Yo pa ka jwenn ou nan tout platfòm, yo pa ka jwenn ou ap diskite tout bagay ki gen rapò avèk Arly e Richie, ou antre ladan, ou ap bay opinyon, ou gon kote ou kanpe. Non, ou ka travay avèk Arly demen, ou ka travay avèk Richie demen. Ou ka gen opinyon si yon moun poze w kesyon, men ou pa monte. Ou konprann sa m di w la, non, ouvè paj ou pou fè deba sa yo. E gwo koze w ap di la. E gwo koze, wi. Byen di k ap pale nan Jeriko. Paske, wè sa w di an la, se yon bagay ki tèlman fò e pwisan, m panse fò Nolly ta pran nòt sou sa. Paske vrèman, demen w pa konn ak kiyès ou pral travay nan de mesye yo. Konprann? Enèji sa Nolly pran, li pran Facebook li, li sou fowòm, ap pale de mesye sa yo. M te di Nolly ou te ka fè yon ti vlog, yon pakèt ti piti la Orlando, pou pran kamera yo byen, vann tèt ou yon lòt jan. Ou pa wè kisa J-Beat fè? J-Beat, pandan J-Beat p ap fè mizik, li fè yon lòt bagay ki vrèman ap kenbe l sou rezo yo, m twouve ki trè entelijan. Ebyen, DJ, se sa m sot ap pale a Toto, menm lè n fè rale an sou Zenglen deja. Mwen di Toto, nou te fè yon koub sou Emimix. Nou konn tout valè Emimix paske se yon nèg ki leve devan m, ki kòmanse chante devan m Okap. Sètadi, se yon nèg ke m konnen, m konn kote l rete, m konn manman l, tou sa. Men, mwen di Toto konsa, e tchenma la kounye a, yo p ap fè kado. Se ou k pou pran l. Sètadi, kèlkeswa estrateji ke ou pral anplwaye pou pran l lan, m pa bezwen konnen. Si gon konsèy k ap pote, yo ka toujou pote l ba ou. Men fò w prezan. Fò w prezan kòman? Se pa vin anba paj moun. Se kreye de bagay, kreye de bagay pou ka toujou pou moun, pou ka toujou nan je moun. Mwen di Toto sa, ki dènye fwa w wè Emimix gon bagay l ap fè sou TikTok? Ki dènye fwa w wè l ap fè yon bagay sou Instagram? Pa bliye ke, pa vin chante nan Zenglen sèlman pa gentan kreye, li kreye yon non pou paske li vin yon backup, ou konprann sa m di w la non, lè yo mande kiyès sa, ap di se Emimix Zenglen. Men si w pa, fò w vann tèt ou tou. Moun pa vann moun ankò, rete konsa w tonbe vann moun. Ou konprann sa m di w la non? So, fò w fè yon bagay pou toujou relevant. Sa vle di pou toujou gen yon bagay ke yon moun gen je fikse sou ou. Ou chante byen, ou nan bon djaz, djaz la gon bèl albòm, ke yo, pou yon rezon ou pou yon lòt, Zenglen pa deside monte yon bèl ekip tou, se sa k fè li, tankou jan w sot di an, li nan life support. Ou konprann? Sa se estrateji yo. Men, Emimix gen pou l vann tèt li. Yo p ap vin pran Emimix kote li nan Zenglen epi yo vin vann li. Non, men fò Emi konprann sa tou, paske mwen m t ap pale a Emi dènyèman. M di Emi, m ka konprann apre Zenglen, ou bay ti fokis nan dilè a wi, but m dakò e biznis ou. Se li k antre, ki mete kòb lan pòch ou. Sa avè l tou, ou peye bil ou, m konprann wi, men gon prezans ou manke bay wi, frè m. Gon prezans ou manke bay paske Zenglen an bezwen w. Jodi a la, se lè Zenglen bezwen w plis ke jamè. Konprann? Sa vle di gon lòt bagay pou fè. M te di l sa. E sou sa, pou n fini avèk dosye Zenglen an, ann travèse nan Kalalou. Yo fè konnen ke Twoubadou a poko mode non nan Kalalou. Sa k ap pase sou sa? Bon, e Twoubadou a poko mòde lan Kalalou, chak mèkredi nou konn se randevou a, Savalou Twoubadou, lan Kalalou Signature ki lan 4904 South Kirkman Road. E rezon k fè l poko mòde, paske w konnen lan espas e nèg yo chwazi mete Twoubadou anndan Kalalou a, se yon espas ki yon ti jan an plen è, e li yon ti jan epòk sa, ou konnen fredi a yon ti jan rèd deyò a. Chak mèkredi yo toujou gon fredi, sa vle di se moun ki vrèman lè mòdi ki la a, w ap wè ki bay prezans lan, menm lè nèg la mete, nèg yo mete anpil, anpil rechofaj anndan pati an, kote Twoubadou a jwe a, paske sa tou, fon ti fè moun Orlando boude pou yo pa bay number ki fè Kalalou, ki fè Twoubadou a poko bay number l pou l bay la. E m panse apati de mwad mas la, fredi a fon bese konsiderableman. Nou pral gade pou nou wè èske number a p ap monte. Li fè frèt aswè a, m te vle fè yon parèt gade, al gade ki sa k pase. Li fon ti frèt aswè a. Mwen, depi maten, m te wè l fè cho, mwen. Sa fè koze, but kou n rive nan lè sa a la, m wè deyò a la chanje. Li chanje, li pa fè frèt anpil anpil, tankou jan li te fè frèt 2 mèkredi ki sot pase yo, men li fè frèt, li fè frèt. Sa vle di ke ou panse aswè a ka gon ti jan sonb? Wi, aswè a ta sipoze pi bon ke jou k sot pase yo la, paske fredi an fi an pa twò wo jan l te tou, jan l te ye pandan 2 mèkredi k sot pase yo la. Ok, e pou n fini avèk dosye festival la, m wè nèg yo gen ajoute de twa lòt event, yo fè, yo gen pool party, yo genyen kick off, yo gen after party, festival, e konbyen event yo ye la an tou la sou sa? E m wè 1, 2, 3, 4, 5. An tou, an tou so far, ta sipoze gen pou weekend festival la, ap gon kick off party lan vandredi. Non, jedi m ap kòmanse. Oh, jedi, jedi. Jedi m ap kòmanse avèk Dalen. M t ap bliye, e Unplug la. Wi, Dalen. Ap gen Unplug la depi lan jedi, vandredi, kick off party, samdi festival la. E sipoze gon bal after party, e pou jou samdi swa a, lan dimanch menm, ta sipoze gen yon pool party, gon brunch tou k ap fèt pou festival la, e ap gen anpil aktivite lan jou dimanch lan, e nèg yo ap gon lòt bal ankò pou fèmen. E ane sa a, yo te di yo pa t ap fè l ankò, wi, but hopefully, ap gon bal pou fèmen, y ap panse pou yo mete yon bal pou fèmen festival la M tande, m tande dans les coulisses se ou ki pòtpawòl, èske se vre? Ban m primè a. Tomat vèt! Wi. Monchè, yo te ban m pòtpawòl sa deja, m te kouri pou li, men ane sa nèg yo vle kole l nan kò m ankò. Sa vle di ke bon kòb, wi, bon kòb, bon kòb, bon kòb, bon kòb. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen, N ap tann pou n wè. Wa konpa a, men konpa papa. Nèg yo gen, nèg yo gen bagay nan men yo. Yo ka, yo ka. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrèmen. Nèg yo gen bagay nan men yo. Wa konpa a, men konpa papa. Nèg yo gen bagay nan men yo. Bon, but Joe pa twò byen. Èske Joe anfòm kounye a? Èske tout bagay anfòm? Joe kòmanse reprann li. Joe poko fin 100% non, e men misye kòmanse reprann li. E m te bliye di tou nan line-up festival la, gon DJ West Palm nèg yo mete, se Teddy, Teddy Mix, Teddy Mix ap lan line-up la ane sa, paske ane pase se te DJ West Palm nan tou, e m bliye non misye wi, DJ popilè anpil West Palm nan, kòman l rele ankò, e Toto? E nèg pa w wi. Nèg pa m? Wi, nèg pa w. Gwo nèg, gwo nèg, gwo nèg. Lè m di w gwo nèg, m ap bliye non misye wi, se te. E a nèg ki te goumen. Hein? E a nèg ki te goumen an? Ou pa ka lage l. Wicked. DJ Wicked. Wi, DJ Wicked. Se te DJ Wicked ki te la. Men ane sa nèg yo pran Teddy. Nèg yo pran Teddy West Palm, paske konnen nèg yo toujou bay West Palm love la. Sa se youn nan bagay m twouve ke Dayiti fè m renmen. Misye pa janm lage West Palm depi w konn festival la kòmanse, misye toujou pran yon bagay West Palm kanmenm. E nèg West Palm yo, nèg West Palm yo depi yo tande non DJ Toto Borgella, yo plenyen, yo plenyen anpil. Ou mèt kwè m. Ou wè nou menm nou di yo welcome. M tande nèg yo di yo pral fè yon fas a fas ou menm a DJ Kenel wi Toto, m pa konnen si w tande enfòmasyon, enfòmasyon an vin jwenn mwen. Bon, DJ Kenel se ti afè pa m. N ap jere. Ou konprann? N ap jere. E tout nèg yo anba a, ou konnen m abitye pase men sou nèg yo anba a deja. E depi nèg yo tande m ap desann anba a, yo move. M ap anba a le 9 mas avèk Labèl. E m te nan bout la, mwen te nan ane pase, e m te fè yon ti pase men sou do nèg yo. Ane sa a, nèg yo ap prepare. Bon, se nòmal. Y ap prepare, se nòmal. E le 9 mas, nan Lekwef, nan pak la, tout mesye sa yo ap la, e n ap genyen T-Vice, n ap genyen Andy Vadok, epi n ap genyen tout DJ ki anba a, include mwen menm tou DJ Toto Borgella, e n ap degaje nou, di mesye yo met granmoun sou yo, bòs la ap la, se le patron des DJ, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm avèk yo. Ou konprann? Nou pa gen pwoblèm avèk yo. Antouka, sou sa, e mèkredi, m p ap la, e m ap Jamayik, mèkredi, e m p ap la, m ap Jamayik. E lòt mèkredi, e se si ke n ap gen anpil aktyalite. Jodi a nou te gen anpil enfòmasyon. Anpil enfòmasyon. E m panse n ap kòmanse pi bonè tou lòt mèkredi. Oh yeah, se ou ki gen bay difikilte pou jwenn gen defwa. E sitou jodi a la, m senplifye dosye New Look, Klass, Zafèm. E m te gen pou m te pale de Gabèl, Gabèl ki fè yon bèl kout dan. E ki kote sa menm? Katalòg te di m ki kote, yon bèl kout dan. Anpil moun te fè deplasman an. E Gabèl k ap eseye sekwe kò li avèk de twa. Non men, e Toto, kòman dosye e Zafèm nan ye, èske mesye yo tekilize yo, Dener avèk Reginald tekilize yo sou dosye e Bon, e sou dosye pandan w di dosye Zafèm nan, ou wè foto k ap mache nan lari a, k ap fè hit la? Ah, Toto. Jovial, èske w wè foto Zafèm k ap fè hit la? Ah, Toto, ou sou zen. Ou konnen, ou ka frape, ou konnen mwen m pa fò nan zen, mwen menm. Bon, dosye sa a, e sou sa. Sa w panse de foto sa, sou sa? Antouka, mwen panse. Se konpa w tande, konpa w renmen, ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrenmen, koute Toto Bòs la, wa konpa a, men konpa papa. Paske nou konnen mond la ap evolye, sa pa ta sipoze twò yon pwoblèm. Depi moun nan ka fè travay la, m panse l more than welcome pou nou mete l o sen de yon fòmasyon mizikal. E misye se yon backup singer. Menm lè m gon zanmi k renmen di m, jodi a la sou sa, lè w gon seri de moun lè w kwaze avè l nan lari, pa di ni mesye ni madam non. Ou ka di mesye anpi se yon madam ki devan w lan, ou ka di madam anpi se yon mesye ki devan w lan. Lè w kwaze yon moun nan lari, jodi a Ozetazini, pa di ni mesye ni madam. Sèlman di moun nan sali w fini. Sali a w p ap nan pwoblèm. Men, yo di m konsa, chantè sa, depi w wè Reginald ap jwe, se bò kote l li toujou ale, toujou gon pawòl pou y pale, bon patnè. Ah, Toto. Wè la, Toto, m ap kite w pou kò w. Ou bezwen konnen kijan l bouyi, kijan l dekrenmen, koute Toto Bòs la, wa konpa a, men konpa papa. Sou sa, di m non. Di m non, yo di m, depi, bon, fò m pase yon live, fò m pase yon live, pou m kapab fè kòmantè. Yo di misye toujou ale nan mesye, bò backup yo, se kote misye l toujou ale. M pa konn si w konn peye atansyon a sa. Men Toto, talè sou sa, ban m reponn. Ki pwoblèm si ke se li menm ki, se avèk Reginald li pli alèz, ou di mwens Reginald. Non, e pa pwoblèm di gen, e pa pwoblèm. Non, men sa vle di, moun ki kòmanse mansyone se bò kote Reginald, oh, li ka pi konfòtab avèk Reginald, epi se tou. Bon, wi, sitou nèg sa, nèg sa. Wi, wi, egzakteman, egzakteman. Nèg sa yo toujou trè friendly. Yo toujou trè friendly. Yo friendly. Yo trè friendly. Oh, yo friendly. Ok. Men antouka, m ta swete ke tout bagay anfòm o sen de Zafèm. E jwè a, bon, m pa konnen sa nèg yo ap deside a jwè a, but, èske se misye yo vle mete? M tande, se 2 nèg m tande Dener vle revoke. Se Ti Sègo avèk misye. M pa konn kiyès nan yo. De nèg sa yo a. Daprè dènyè enfòmasyon, Reginald. Avèk kiyès? Avèk kiyès moun? Ti Sègo avèk Lami nou t ap pale, Lami, zanmi nou t ap pale de, nou jis ap pale de li la. E backup singer a. M gen pou m chache non misye. M poko jwenn non misye, men m ap chache non misye. Revokasyon gen pou wè avèk yo pa ka fè djòb yo, ou di mwens. Paske ban m di w sa k pase. Se sa ki fè konfli a. Menm lè n kòmanse ap pale konsa, si nèg lan gen kapasite, ou pa ka, menm lè se djaz ou, fòk medya li menm, fò l gen, fò l foure bouch li tou wi. Sètadi gen de bagay nèg yo konn fè lontan, ou kòmsi yon pakèt nèg sibi. Jodi a la, m pa ka di yon nèg kòman pou fè djaz ou, men m ap di ke m ap manifeste mekontantman m si m konnen ke se bagay pèsonèl w ap regle. Ou konprann sa m di w la, non? Paske, ke w vle l, ke w pa vle l, ou bezwen m pale de ou, ou bezwen m pale de biznis lan, men sa pa vle di ke sa ki pa bon an, m pa gen dwa pale de li tou. Se yonn nan sèvis ke m p ap ka rann kèlkeswa nèg ki nan medya a. Ou konprann? Paske m pa vle kòmsi pou, bon, si se estrateji pa nèg lan tou pou l konprann ke èske sa ede djaz li oubyen l pa ede l jiskaprezan, li pèsonèl e l gen dwa sa tou. Men, gen de bagay kounye a la m pa kwè se yo menm ki enpòtan pou Zafèm. Zafèm poko ka pran kenn kriz la a. Zafèm poko ka kòmsi djaz ki gentan ap kreye enstabilite. Si Dener vle konprann oubyen l ka, li konprann sa a, la konprann. Ou konprann sa m di w la non? Pa al bay Zafèm anyen ki gen rapò avèk enstabilite kounye a. Si gon bagay ke n ka jere, jere l. M ka konprann, si nèg sa yo tou pral tounen yon pwoblèm pou djaz ou, sa se desizyon pa w, maestro. Men, ou konnen, Ayisyen fò nan sa, detounen koze, detounen pawòl, talè pou yo kreye yon enstabilite ke pou ou ke ou pa menm okouran de li. Sètadi fò nèg yo pridan nan tout desizyon y ap pran. Se sa m t ap di. Wi, Bon, mwen, m panse w ap byen pale, w ap byen pale, paske Zafèm, jodi a la pa bezwen sa. Paske djaz la, gen ti bagay k ap pale otou de li, ke play-in nan, gen moun ki gen pwoblèm ak play-in djaz la, gen moun gen pwoblèm avèk jeu d'ensemble ekip lan, e m panse ke mesye yo gen anpil ti travay pou yo ta fè o sen de Zafèm, olye pou yo ta antre nan konfli lan, konfli lan pa, m pa panse konfli lan t ap twò enpòtan jodi an la pou ekip Zafèm nan. Wi, bon, jan m di nou la, m ap gentan, m gon bagay m ap fè la, men se sa ki kreye, e se sa ki kreye tout duel, tout batay antre ti bouch long ki te genyen an, antre Reginald e Dener. M pa konnen, èske se vre, se non Ti Sègo nonmen, m pa konnen sa w genyen sou sa. Mwen menm m panse ke se sa l di, se enfòmasyon sa ki rive jwenn mwen tou. Mwen m panse jodi an la, jan m fèk sot di talè a, nèg yo, m pa kwè nèg yo bezwen sa la jodi an la, paske djaz la bezwen fè yon ti pwòpte play-in nan, djaz la bezwen jwe pi clean, paske jodi an la, Zafèm, jiska jodi an la, moun mete Zafèm tèt ploton, menm lè gen de djaz ki fè plis bagay ke Zafèm, yo vle fè konnen Zafèm nan tèt ploton an, but akoz de bagay sa yo, m panse mesye ta sipoze ap practice plis, e jere ti konfli yo antre yo menm, e si gon desizyon pou pran ki pral ede djaz la pi devan, m panse fò yo te ka pran l a l'amiable, yo pa ta bezwen fè l fè twòp bri deyò a nan lari an pi. E pou nèg yo jere Zafèm. E sou sa, mete atis la sou ekran. M gentan mete l sou ekran. Pou moun yo wè de ki atis m ap pale a. M gentan mete l sou ekran pou moun yo. E y ap ka wè. Hein? Non men, bon enfòmasyon ki gen deyò a, m pa konnen si li rive sou ou Toto. Tande gen anpil gig Zafèm ki te cancel, e mesye yo tou an vakans la, pandan semèn sa yo la. Èske ou gen enfòmasyon sa a? Wi, m tande nèg yo. Apre nou, ou sonje mèkredi pase nou te pale de ti bouch mare a. E gen moun ki ta fè konnen ke nèg yo tou ale nan vakans, e nèg yo pran vakans. E pandan n ap pale la, m te di w mèkredi pase Reginald te Ayiti. Nou pa konnen si tounen back. E nèg yo te tou pwofite pran yon ti break, daprè sa n tande. E men m wè Dener lage yon bagay wi, e sou avèk yon gita, on non ta sanble gon mizik k ap vini. E m pa konnen, m wè misye lage. Ou wè sa tou, Jovial? Non, mwen menm m gon ti pwoblèm avèk sa, e tankou jan DJ a sot ap bwose bagay la, mwen m bwose yo tou, men m pa bwose yo menm jan ansanm avèk Sosa. E menm jan avèk Sosa. Paske sa ki genyen, tout moun, kèlkeswa sa w vle an la, jiska prezan albòm Zafèm nan, lè w ap fè konparezon avèk tout albòm ki deyò, tout moun, bon, se yon kesyon de kiyès moun yo, si w fè, tankou m ta ka di w, ou rele la, w ap jwenn plis moun di w ke albòm Zafèm nan jiska prezan li top. M respekte sa, m apresye sa tou, which is bèl albòm, konsa. Men mwen menm, m pa ka tande lè Dener ap anonse di yo gon albòm soon, ou di mwen sa fè ti bagay, panse ke gon mizik deyò, pandansetan nou poko ka janm jwe mizik nou yo, nou jwe sou albòm yo nan bal. M pa toleran nan sans sa. M pa aksepte yon nèg kanpe nan studio, m respekte sa w travay anpil, ou konprann sa m di w la non, sa pa gen dout sou sa epi tout moun konnen ke w gen kapasite an, men mesye moun k ap deplase vin nan bal yo, yo bezwen jwe tou. Prefere ke nou fè sa plis, olye ke n ap vin n ap fè moun jis chante mizik a linison, epi aprè sa di moun konsa ke nou gen albòm nou pral mete deyò. Pandansetan, se kisa nou vle fè? N ap met albòm deyò pou moun konsome l ou dimwens n ap aksepte ap pran anpil lajan nan men moun vin jwe epi moun pa satisfè? Paske mwen, m refize sa. M ka konprann premye fwa yo, nou te bezwen sòti, oke, men li lè pou nou kòmanse jwe plizoumwen pou kòb ke n ap jwe an tou. Ou konprann? Paske ou pa ka, ou pa ka al nan bal pou djaz lan pou ou ka jwe at least a 80%, ou konprann sa m di w la, non? Se vrèman pa riche sa tou, ou konprann? E de gran mizisyen ankò ke moun respekte. M konprann ke lajan n ap pwofite fè l, men ou pa ka pale m de lòt mizik ou vle mete deyò, lòt albòm, epi ou gen sa, albòm sa ki yon sipèb albòm, ou pa ka jwe l byen live. Ah, sa se gwo pwoblèm. Antouka, mesye, nou pral. Li pa akseptab, pa sèlman pou Zafèm non, kèlkeswa djaz ki vin mete albòm deyò la kounya. Fò w ka jwe l. Jiska prezan, mwen menm m ap di sa, se sa k fè m toujou bay Klass on ti kredi, menm lè tout nèg konn pozisyon m, kòmsi djaz ke m leve avè l, m renmen. Men kounya la si m ap pale se pou m pale bagay la jan l ye an. Se youn nan djaz ki pran, ki jwe mizik nan albòm li, nan live pi byen, pi bonè pase tout lòt djaz. Pa paske lòt djaz yo pa vin jwe yo byen. Men m gen enpresyon nèg sa yo bay yon ti tan anplis kòmsi pou yo prezante moun. Se te, se, m te gen, m te gen sijè sa a pou m te trete aswè a, but m pa gentan trete l. E Klass, Nu Look, nan tèt la, èske l fasil pou yo desann? But, m pa gentan trete l, hein? Li twò long, kite l pou yon lòt jou. Hein, kite l, ya l twò long. Deba a long. M panse, pa mèkredi sa, lòt mèkredi, n ap vin avèk sijè sa ankò, e paske gen yon pakèt koze, yon pakèt detou ladan l. E, bon, kite m kite l, kite m pa avanse pi plis. Antouka, m panse, wikenn sa sou sa, sa k ap gen Orlando? E wikenn sa, m panse p ap gen gran choz Orlando pou wikenn sa, petèt lòt wikenn k ap vini an. E nou konnen ap gen Vibe, Vibe se pral premye bal ofisyèl k ap fèt nan Kanalo Signature. E Vibe pou le 10, 10 fevriye. Apre 10 lan, le 18 nan wikenn apre a, ap gen J-Beat, Darline Descar toujou nan Kalalou. E pa vrèman gen lòt bagay ankò nan lakou Orlando. Wi, le 9, le 9 fevriye, l ap genyen Djapot and Diva Doc nan Pòt Sent Lisi. E se si ke anpil nèg Orlando ap desann. Ah wi, anpil nèg Orlando ap desann. Espesyalman ti team pa m nan. Ou konn se team Djapot y ap desann. Ya, e m konnen. E Pòt Sent Lisi. E ou konnen nèg Orlando gon defo m ka di sa. Si bal la fèt Orlando, yo pa prale, men depi l fèt deyò, yo tout debake. Ou konprann? Wi. Yo tout debake. Le 9, Pòt Sent Lisi. E mon ami Gibson. Toto, ou pa konprann sa k fè sa? Non. Di m non. Lè yon nèg gen manje lakay ou, ou pa vle manje l, epi w ap manje kay yon moun deyò. Ou vle di manje deyò a pi dous. Manje deyò a pi dous. Nèg Orlando gen twòp defo. Wi, m pa pè di w sa, m pa pè di w sa. Ou gen pou wè, kòm m p ap la, ou gen pou wè le 9, e majorite moun k ap nan bal Pòt Sent Lisi an, se pral nèg Orlando. Anpil. Anpil ap desann. E kite l te fèt Orlando la, yo pa t ap vini konsa. Yo pa t ap prale. Yo pa t ap prale konsa. E w ap wè yon pakèt ap desann. Antouka, le 9, e zanmi pa m Gibson avèk tout ekip li, e ban n randevou nan Pòt Sent Lisi. E kesyon pou n al danse djapòt avèk Andy Vadok, avèk tout benn li. E se pral, e fòk mwen di w, e se pral bèl fèt. E sou sa, enben, n ap kraze w kite sa, l gentan 9 è 34 minit. E n ap kwaze lòt mèk, pa mèkredi sa non, lòt mèkredi k ap vini. Paske mèkredi sa k ap konbyen la? La ap, mèkredi sa ap, ban m wè. E m gen pou m ale 7. Mèkredi t ap sipoze 6, 7, wi. Mèkredi ap, ya mèkredi ap 7 menm. E mèkredi m ap pran vòl mèkredi 7 la menm, m p ap prezan. Epi nan mèkredi k ap 14, ebyen n ap fè emisyon. E lè sa emisyon ap gon ti jan long paske n ap gen anpil enfòmasyon pou n pataje a moun yo. Nou la sou sa. Wi, e n ap di mèsi a tout, a tout moun ki t ap koute nou la. Nou konn randevou an se chak mèkredi lan lè sa. E m gentan bliye non zanmi an papa. E fò m salye misye. Jovial. E Jovial. Jovial. E wi, fò m salye w frè m, e ou t ap bay de enfòmasyon kle la, ki trè enpòtan, e m panse w ap avè nou pou mèkredi k ap vini an. Dalen toujou ap fè mawonaj. Mwen toujou la, m jis pa yon moun ki parèt. Donk wè la, Toto batay avè m, paske l abitye avè m lontan. Ou konprann sa m di w la? M sipoze sou platfòm nan, m renmen asiste, m low profile. Se yon plezi pou mwen tou, menm lè m rekonèt ou, men nou pa janm pale paske se yon nèg konsa m ye. Men kounya la, nou sou menm plato, ou konprann sa m di w la non, bagay la fèt yon lòt jan kounya. Wi, wi. Epi tou tankou jan w di a, se yon plezi pou mwen. Mwen swete ke tout moun enjoy konvèsasyon ke n te genyen an. Ou konprann sa m di w la, non, avèk tout respè. E ke yon lòt fwa ankò, e se toujou avèk plezi. Sou sa, Ou, wi, e n ap di mèsi ankò avèk Orlando. Avan w ale, ou bliye vye polo an nou, wi. Ou pa bay polo ti frap. Alon vye polo chicken, papa. Antouka, se afè pa nou. Se afè pa nou. Wi, wi, ou konnen, nou pa ka ale san nou pa manyen vye Kongo a kòb an nou. Vye Kongo a lajan. Wi, paske ou konnen li gen Nu Look le 24 février. 24 février. M pa pwomot li paske li pa voye spot ban m. Li pè. Non, li pè. Li pè. Li pè. Li pè, li pè. Men pa gen pwoblèm. Polo konnen gon seri de bagay ki pa pwoblèm pou mwen. Anyway. Lè l vle a la fè l. Ou konprann? Se nèg pa m, wi. Vye Kongo a lajan m. Li renmen non sa anpil. Antouka, mesye, mèsi. A mèkredi, si Dye ve. E lòt mèkredi. Mèkredi k ap 14. E n ap kwaze. Ok, mèsi Toto. Pa gen pwoblèm. Ok, kenbe la, ciao. Yeah. Ok. E sa se te Jovial avèk Sousa, jan m te di nou nan tit lan. E se Jovial avèk DJ Sousa. Piga n bliye le 9 mas nan Lekwef, e nan pak la, n ap genyen La Belle, La Belle, La Belle ki ban n randevou pou 3 jou gra. 3 jou gra, se sa bagay la ye. Nou wè spot la, spot la pase pandan plizyè fwa. Le 9 mas, n ap genyen 3 jou gra, kote n ap genyen T-Vice, n ap genyen Andy Vadok, Eddy Boucan, avèk plizyè lòt ankò k ap prezan nan John Prince Park, 2700, 6èm Avenue, South Lekwef, kote n ap genyen 3 jou gra, n ap genyen T-Vice, n ap genyen Andy Vadok, n ap genyen New Doré, New Doré k ap la, n ap genyen Lovers, Minabi, epi n ap genyen mwen menm, DJ Toto Borgela, Rara Lakay, plizyè lòt ankò k ap prezan nan jou sa. Epi, jan m te di nou, le 9, 9 fevriye, m pa lòt, 9 mas, ki nan Lekwef, nan pak, nan John Prince Park. Epi, n ap genyen le 9 fevriye, Andy Vadok, Djapot, du côté de Port Sainte-Lucie. Epi, le 20, 22, 23, 24, 25, se moun Manman Mari yo, randevou pou gala le 24, avèk mwen menm, DJ Toto Borgela, Andy Vadok, epi Karine Magron, epi zanmi nou Robert Chalot. Mèsi tout moun, se te yon plezi. N ap kwaze mèkredi 14 e m ap jwe Jamayik. Mwen p ap prezan mèkredi 14, n ap wè. DJ Toto Borgela, men nou papa, patou, patou, peyi sa chanje. Tout moun a la maskay. Bagay yo melanje manman. Bagay yo konplike papa. Anndan lemonn, fanm k ap monte fanm. Èske w tande? Anndan lemonn, gason monte gason. Ou wè koze? Anndan lemonn, gen chawa pete. Mache, mache. Anndan lemonn, gen koze. Gen koze, gen koze. Anndan lemonn. Si w wè bò tèt mwen chòv, se madanm mwen ki koz. Si w wè lari a cho, gouvènman an ki koz. Pèp la rele anmwe, yo pa ka manje, pa ka travaye. Rele Bwa Kale! Lari a sal, pa gen gaz, dirijan malpwòp, yon jou n ap gen viktwa. Nan bounda lavi chè, nan bounda kidnapin, ensekirite. Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Bwa Kale! Toto Borgella. Bagay nòmal, nòmal. Ranje kò w. Woy. Patou. Peyi a tounen chacha. Kiyès ki lakoz? Timoun 15 an nan chawa. Kiyès ki lakoz? Sosyete a menm bay vag. Kiyès ki lakoz? Borgella nan chawa. Kiyès ki lakoz? Ki bagay sa? Ki koze sa? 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 Yo kanpe an kwa pou ti peyi m pa fè yon pa. Se sa. Pèp la ba yo bwa pou ti peyi m ka fè yon pa. Ba yo non. Pèp la ba yo bwa. Mache, mache, wi. Pèp la ba yo bwa. Tout longè. Se sa, se sa. Danse, danse. Nan geto m soti. Pa ouvè kò sou mwen. Ou genlè pa konn kote m soti. Pa ouvè kò sou mwen. Rabòday la dous. Dous, dous. Wi, li dous. Rabòday la dous. Tonnè kraze m, li fout dous. Rabòday la dous. Ay, ay. Wi, li dous. Rabòday la dous. Tonnè boule m, li fout dous.